Non monchè, ki bagay zam sa? An, ou panse tire yo tire moun yo? Ou wè nèg sou sa la, lapolis pral kalme nèg sou k a kostim sa la talè. An, misye pral fè deblozay? Men nèg ki sou Wi, wi, misye pral fè deblozay, m di w. Ah, li konnen. Èske kote yo kleren l nan tèt li la, talè la w ap gade w ap wè y ap malmennen l la. Y ap pouse l, y ap pouse l. Li nèg k ap gagannenn l la. Oh, mwen renmen. Gon eleman m te bay ki dòmi anndan wi, ki misye mouri anndan tou non, Makesle. Gon eleman m te bay ki konn dòmi anndan wi. E nan gazez la li ye. Wi, li mouri, yo di li mouri, li mouri. Hein? Misye nan chanm fwad la? Nan chanm fwad la, ki konn dòmi anndan. E sa se Dèlma 19. Yè swa, e gen enpe moun ki te vin nan otèl, nan building sa n ap gade la. Ta sanble e anpil moun ki te andedan, swa moun ki te vin nan otèl, swa moun k ap travay andedan otèl la, e yo mouri. Kounye a, gon pakèt, gen fanmi, gen zanmi ki vin la pou yo wè. Si pa gen moun pa yo k ap soti nan moun ki mouri yo, men ta sanble e yo pran dispozisyon la pou kache enfòmasyon, yo pa vle soti ansanm avèk mò yo, e ke moun yo vrèman fache. Moun yo fache anpil paske moun yo bezwen konnen. Moun yo bezwen konnen paske gen moun ki la ki gen moun ki soti lakay yo, ki pa rantre. E moun yo bezwen konnen nan tout moun sa yo, si yo pa gen moun pa yo ki mouri anndan tou. Selon premye enfòmasyon ki te tonbe, yo te di se 8 moun. Talè a yo di se 10 moun. E men talè a la, gon lòt moun ki di konsa, gon lòt moun ki di konsa, e 16 moun. So, m la m ap gade, m ap swiv pou m wè. E m ap swiv pou m wè menm jan avèk tout lòt moun ki la yo. Nou wè devan otèl la plen moun. Moun ki konn Dèlma 19 byen, se lè w pase nan do Enperyal la, kote ki te gen ansyen Domino's la. Donk, e tout moun yo bezwen monte al gade. So, chak moun ki vin la, it's funny, it's sad but it's funny. Chak moun ki vin la ap di ke, èske tèl moun te dòmi la yè swa, sètadi nèg ki konn abitye vin nan otèl la, yo chak ap mande si, lè yo wè yon zanmi yo di, ey, entèl, entèl pa t nan otèl la yè swa? Sètadi nèg sa yo se kliyan fidèl otèl sa yo. Paske l pa chè. M pral ban nou non otèl la. Otèl la rele Ti Nich. So, lè yo di w Ti Nich, sètadi se yon ti bagay, yon ti degaje l ye. Yon 500 goud, yon 150 dola ayisyen. Tankou yon 10 dola ameriken la, w ap pase yon bon moman avèk yon fanm. Donk, gon seri medam ki twò ap travay deyò a tou. Ou gen dwa vin anndan avèk yo, vin fè yon moman avè yo pou yon 500 goud. Ou peye fi a 500 goud moman an tou, fè w 1000 goud an tou. So, nou la n ap swiv. Ou menm ki anba live la, pataje l. Petèt gen moun lakay ou ki gen dwa Ayiti, ki gen moun yo ki wè l pa rantre yo ka panse se kidnape yo kidnape an. Ou menm fè kontak lakay ou e pou konnen èske si w gen yon moun lakay ou konnen k vakabon tankou Ayisyen renmen di, ou konnen k renmen fanm, k renmen al nan krèy oubyen k renmen al nan, n ap di bon kreyòl ayisyen, k renmen al nan bouzen. Tcheke lakay ou pou konnen si l rantre, paske di w ap gade yon bagay sou Facebook la la. Ki nan Dèlma 19, wè anpil moun mase vin gade pou yo wè si yo pa gen moun yo, e anpil nan moun sa yo se moun ki gen moun ki sòti lakay yo ki pa rantre, k ap rele yo, ki pa jwenn yo, telefòn yo ap sone, yo pa janm fè repons. Kidonk, pi gwo bagay ou ka fè pou ede yon lòt moun petèt ki gen yon moun deyò ki poko wè nouvèl la oubyen ki poko tande yon nouvèl konsa, e pou retire enkyetid moun nan ka petèt panse se yo kidnape moun nan. E se nan sousi sa m fè live la, jis pataje l. Epi de la etan, moun nan li menm, yo genlè pral soti avèk yon moun la. Moun nan li menm, e la fè konnen ke si yo pa wè entèl, fè yon rive nan Dèlma 19, al gade pou wè. Sitou si se yon gason. Bon, si gason vin nan otèl, li pa vin pou kò l. So kit ou gen tifi lakay ou, gen ti gason lakay ou, E si w wè l sòti l pa rantre, e al mennen ankèt pou konnen kisa k rive egzakteman, oubyen mete moun lakay ou okouran silvouplè. Otèl la rele Ti Nich. Ti Nich. Chak kan yo mete yon moun nan anbilans lan, yo fèmen pòt la. E kidonk moun yo pa ka vrèman di men konbyen moun ki la. Men talè konsa m ap fè yon avanse bò anbilans lan e m ap montre nou andedan pou n wè konbyen moun yo gentan mete ladann deja oubyen konbyen moun yo avèk konbyen moun ki andedan. Talè m ap fè nou konnen. Si w gon bagay w ap fè, jis kite telefòn nan epi w ap tande tout sa k ap di. Men, èske e pa yon gaz lakrimojèn andedan? E pa gaz ki eklate? Non monchè, gaz pa bezwen eklate. Si dèlko a gon kote l pran fuit. Si moun y ap dòmi. 6, 7 moun oubliye sa k te pase nan Bèlou la. Son ti dèlko tiye moun yo. Wi, 6, 7. Gaz la bay. Nou gen 4 anplwaye k mouri. Son ti dèlko. Kounye a, misye pran ti dèlko a, li mete l devan pòt la. Li mete l devan pòt la, epi ti dèlko a pase devan pòt la. Monflè a bay andedan. Kounye a, lè nèg yo vini pou y al fèmen pòt la, yo pa jwenn oksijèn, yo pa ka rive kot dèlko a ye a. Paske tout kabòn nan, se yo k espire l kounye a. Yo pa jwenn anyen pou yo voye deyò. Dèlko sa se anba la l ye? Nou pa konn kote l ye. Fò w t al swiv sa. Dèlko a dèyè a. Li pa sou pwen, li pa sou pwen. Hey, men yon lòt zen. Gen moun k ap di genlè e dèlko k pase. Chak moun gen yon vèsyon. Men gen moun, men gen yon moun k ap travay nan yon otèl ki anfas rantre Dèlma 19 la ki rele Bèl Dola. Li di tou dènyeman an, te gen 4 a 5 moun ki mouri konsa nan otèl la. Sa k te pase, se paske dèlko, yo mete yon dèlko andedan. So dèlko a ap bay lafimen. Pandan dèlko a ap bay lafimen, so lafimen an li menm l ap rantre pa andedan chanm yo e moun yo dòmi pran yo. Donk, sa vin rete anndan konsantre anpil. Lè Jan moun nan eksplike l la, m ap di l konsa, ta sanble ki rantre pou al pote sekou yo pa ka rive twò fon paske anndan kabonize, selon sa konfrè la di, epi sa vin rann yo pa ka pote moun yo sekou, moun yo rete yo mouri andedan. Donk, jiskaprezan nou la, sonje m di nou pi gwo bagay ou ka fè, e yo genlè pral soti avèk de twa moun ankò la, nou wè moun yo ap avanse. Gen moun ki parèt la dlo nan je k ap di entèl te di yo te la yè. E mèsi tout moun ki rete fidèl yo. E yo gentan avanse la avèk yon moun, but entènèt la te gon ti pwoblèm. Te gon ti pwoblèm. So, genlè menm mesye k ap travay nan chanm fwad yo mouri anndan. Kisa ou jwenn tout nan twalèt bagay sa? Gen moun mouri nan twalèt wi. Wi. Epi gen moun k ap di se bagay mistik. Ayisyen pale mesye. Tout bagay ayisyen menm. Hein? Ey, nou tande bagay la mezanmi. Gen moun yo jwenn menm nan twalèt andedan ki mouri. So, Ayayay. Bagay la mon gonmen la. De tanzantan, men y ap vin avèk lòt anbilans la. Ta sanble sa k te la gentan fin pran moun. Y ap vin avèk lòt anbilans. Kiyès ki Joel? Sa k te nan gazez la? Non, li nan otèl la. Misye dous menm. Li renmen si se sal. Chen an konsa. Chemiz a karo konsa. Se moun mwen la ye. Ok. Mezanmi bagay la mon gonmen mezanmi. Bagay la mon gonmen. Sonje m di nou pi gwo bagay nou ka fè. Men mwen, mwa desanm toujou gon pakèt bagay biza k ap pase nan peyi a wi men. Jis pa ka konprann sa. Depi mwa sa. E mwa frajil li ye. Mwa sa. Mwen e mwa, e mwa m vrèman pa renmen sòti non men. E mwa frajil, depi w pito w tonbe. Depi w pito w tonbe. E pa de moun non ki vin la, moun ki pa gen moun lakay yo la non. Depi w pito w tonbe. Kounye a, èske, m ap poze tèt mwen kesyon, èske pa gen moun kèk bagay rive yo lòt kote epi fanmi yo menm? Mesye, bagay sa fè moun pèdi djòb yo wi nan bagay sa. Men gade bagay sa, nèg ap, gen moun k ap pèdi djòb yo la wi. Nan chita gade. M live tande guys. Eben, ou pral lakay ou madam? Babou Fan Club. Men w ap sou pou wè sa k ap fèt la. M sou plas la. M tande se anbilans sou anbilans k ap vin pran moun yo la. Men yo fèk rele 2 lòt anbilans. So, moun ki gen moun nan lari sou lòt bò, make sure ke ou fè tcheke sou moun nan pou konnen si yo gen dwa jwenn yon fanm yo tou rantre andedan otèl la avèk li tou. So moun ap sòti tout kote. Wi, wè sa yo ekip medam ki sòti Dèlma 40 B. Y ap vin la, yo gentan ap di konsa, èske, èske entèl, èske, èske yo wè tèl moun, èske yo wè tèl moun. Gon pwoblèm mezanmi. Gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Kounye a pou kite lakay ou. Gen fanm ki vin la, ki vin gade pou yo wè. E Konbyen moun yo di k mouri la? Limyè Karayib pa di sa maten non maten Karayib. Non e talè a yo dekouvri l. E talè a yo dekouvri sa. Yo poko di. Son ba e leve yo leve yo jwenn tout moun yo mouri. Gen lè moun ki pral netwaye a k rive jwenn moun mouri nan twalèt, moun mouri sesi, moun mouri sela. So se pa. Moun ki vin fè 2 jou yo. Yeah. Epi m te di m ap vin la pou fèt mwen wi. M mèt rete lakay mwen mesye. Hein? 25 desanm m ranje kòm pou m vin nan ti nich a yon ti poul. M pa bezwen vini? Bon monchè, bon menm lè ou ta vle vini, alèt de sa k pase a mwen m t ap fè. E fanm nan ap vini? Fanm nan ap vini non mwen. Ou t ap prale kanmenm? Fanm nan ap vini, yo ta di fanm nan ap vini avè l, li ap vini. Poukisa? Bon m ap vin, m t ap vin avèk lenn mwen. Otèl la tou pèdi yon kliyantèl wi. Si yo pa di rezon lanmò a, yo kite moun yo ap devine, tankou moun ap di konsa se dyab, chak moun ap di yon bagay. Pito soti. Monchè li pa chè, l ap gen moun, medam bouzen deyò yo, pwostitiye yo, 500 goud y ap vini. Paske yo menm, yo menm pa kwè pran 500 goud nan men yo, paske yo menm nan yon sware, yo fè otèl la fè anpil kòb. Yon sèl gen dwa antre la 6 fwa nan yon sware wi. Yo pran 50, otèl la pran 50. E kwa yo menm yo fè l bouzen yo. Yo bouzen yo 50, 50 dola. Epi medam yo di e pa 50 dola w ba yo pou moman an. Men pran de 500 goud wi. 500 goud, men w peye 150 dola. Si w gen madanm nan kay la, ap vini w plis kòb wi. Ou konseye moun yo la, pito y al degaje yo deyò. Gade yon pwoblèm. Kounye an pou yon moun, ou leve lakay ou la granm maten sa la, epi pou se nouvèl sa k ap vin jwenn ou lakay ou, e pou w ap aprann ke, pou w ap aprann ke ou gen yon moun ki te lakay ou epi li mouri nan kondisyon parèy. Gade, gade, wè de dyaspora sa yo lòt jou yo vini. Wè yo vin nan, wè yo vin nan zen an. Yo kanpe lòt bò a la, y ap gade m la wi. M pral jwenn yo talè la. Yè swa mayo 3. Tout sa yo fè m pou m ret nan lari a. M di, mesye m konnen m p ap ret nan lari, taye desanm li ye. M te ka antre lakay mwen dizè edmi yo, konsa. Bon, sa fè m antre dizè edmi paske m t al achte yon pwason nan chavann nan, fè m ret la deyò. A! E pa mwa m renmen pran plezi ladan l. Se yon mwa, yon mwa komokyèl. Men y ap desann Tele Ginen la, y ap desann avèk lòt, Radyo Ginen la, yo pral desann avèk lòt moun toujou. Mezanmi, sonje m di w, si w lakay ou, e pataje live la. Paske lè y ap soti a moun yo, m ap pran moun yo pou nou, n ap wè moun yo, n ap wè mò yo. E si w gon moun lakay ou konnen ki renmen ale nan sa yo rele krèy, oubyen ki renmen dòmi deyò nan bagay bouzen, tcheke lakay ou mande si l rantre. Si w gon sè, yon kouzin, si w konnen w gon moun e k ap mennen yon vi aksyonè, rele tcheke l, menm si se zanmi w li ye, di, tankou jan nou konn fè blag yo, di my bitch kote w ye la? E èske entèl antre? Èske entèl sesi oubyen èske entèl sela? So, yo genlè mande ranfò lapolis la paske yon fason pou yo ka soti ansanm avèk moun ki la yo paske jan moun deyò ye la. Moun yo ta vle chak grenn moun k ap soti pou yo ta make sure yo wè moun nan paske jan m di an gen moun ki gen moun yo pa wè lakay yo. Kidonk, yo vle sur ke anvan swa y ale nan radyo oubyen al lopital oubyen nan prizon, kòm la gen evènman yo bezwen konnen si anvan y al fè tout demach sa yo, si moun yo an se la l ye, ke yo tou wè l e yo tou konnen. E gen moun ki t ak moun la tou yè swa, e avèk zanmi ki t ap bwè, ki pase la, ki di yo te kite entèl la, entèl te di l pral dòmi nan otèl la. Fanmi ap poze moun sa yo kesyon, ap di èske w te la entèl vre, y ap di wi. Gen k ap di yo te kite entèl devan, gen k di yo te kite entèl anlè a la, gen k di yo te kite entèl t ap pale a tèl bouzen. Gen moun k ap mande si yo pa konn nimewo tèl bouzen. E lè m di w bouzen an, medam pwostitiye yo. L pa antre, e medam sa yo p ap gen nimewo yo, paske se nan lari yo jwenn avè w,